Chanje rad la kounya, bat près ou si w pap santi fò ankò. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Bat près ou pap santi fò ankò. Pase talè la w ap danse la, m gentan pran sant ou. Exact les garçons! Pale konsa. E pa wè Miko isi. M gentan pran sant ou. Ke nou wè, ou wè santi fò a, se yon bagay m gen pwoblèm avè l. Ou wè malgre m pase dezodoran, m pase dyal, li pa fè anyen. Oh! Bon isit m pè. Ou k pa vle ti mamoun, ou menm ki pa vle. Ah, Ti Nene monchè, ou wè bagay santi fò a, se yon bagay, e kòmsi e fè yo fè dèyè m. Ou wè tout sa m fè, li pa janm ale. M ta ede w, m ta ede w, ou pap dakò. M ta ba w kèk ti bagay la, kèk ti bagay la m ede w, ou pap dakò. Eh, kòman w pral ede m la? Kòman w pral ka ede m? Oh, ti mamoun, apa w di kòman m ka ede w? Ti mamoun, bon, lè m t ap viv menm kote a manman m, manman m te gen yon ti nyès li. Ti nyès la te pi mal pase w, ti mamoun. Hee, ti nyès manman m nan, li mèt fenk sot benyen la, li pase deyodoran, li pase dyal. Apa w lage nan fè sirèt Ti Nene, sa dyal la? Fè pale. Pa rans ki gen isi mesye. A ou nèg yo. Sa dyal la? E ou konnen ou pa wè bouch mwen chape? Ou pa wè bouch mwen chape fè m di dyal? Ou pa wè dyal m t ap di? Ou pa wè dyal m t ap di? Nan jan w frekan, m panse w pa t konn fè sirèt. Pale bagay serye avè w, ou menm w ap veye erè m fè. Enhen, kòman w pral ka ede m? Kòman? M ap ba w lis bagay m ap gen bezwen yo. Enhen, kisa yo ye? E w ap achte, paske se kòmsi se bagay m pral bay anba bònèt. Ou konn, ou wè bouk kabrit. Ou wè. Ay, pwoblèm yo miltip. Bouk kabrit la, lè l vivan, ou wè jan l santi, pa vre? Yeah. Lè l kuit, ou pa wè lè yo kuit li, yo sizonnen l, yo bagay, yo mete vinèg, yo bagay zòsi, tou sa yo. Epi apre sa lè l kuit, ou wè jan l santi bon? Enben se konsa m pral fè pou ou, ti mamoun. W ap achte zòsi. E de chantè pa. W ap achte sitwon. Ok. E w ap achte vinèg. Ay, pwoblèm yo miltip. Nèg, kisa ankò? Achte sèl. Enben, m ap achte yo, wa ede m. Achte yo, m ap sizonnen anba bravo. Koze isi yo anpil, men sa ke tye mal. Ok, ok, m ap achte yo. Lè m achte yo, m ap fè w konnen. Enben, ok, ti mamoun, pa gen pwoblèm. Epi, achte yon ti asid batri, tande. John, talè, talè, talè. John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John, retounen ankò, retounen. Achte yon ti asid batri, tande. E tout dega sa l fè la? Gade tenten. Yon ti asid batri. Asid batri, non monchè Ti Nene. Non monchè, la, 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 la w rive twò lwen. Kòman? Tè pale. Pa rans ki gen isi mesye. A ou nèg yo. Asid batri, ou bezwen manje, ou bezwen fè asid batri a manje anba bra? Non, pa bezwen keto, li pa fè anba bra anyen ti mamoun. Li pa fè anba bra anyen, m konn kòman, e son melanj m ap fè. Ti Nene ou si, pase asid batri se pa bagay ki jwe avèk kò moun non. Ki kounye a la ou panse asid batri a ta pral fann anba bra w vre? Li pa ta fè anba bra w anyen vre non ti mamoun. Ok, pafen yo wè y ap fè a, a kisa yo fè pafen? Avèk asid batri yo fè pafen ti mamoun. Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy, woy, m pa t tande sa. Mamoun. Se vre? Oh oh! Alkòl la ti mamoun, ok, daprè ou menm a kisa yo fè alkòl? Se avèk asid batri yo fè alkòl, ou pa wè lè w mete, lè w flite pafen an oubyen yon ti alkòl nan yon blese w genyen, ou pa wè l pike w aprè sa li kuit li? Ya, ya. Enben ti mamoun, se asid batri, avèk asid batri yo mete, yo fè lòt ti melanj, lòt ti bagay wi. Sa w di m la? Oh oh. M te toujou konn ap poze tèt mwen kesyon, m di a kisa yo fè alkòl? Pale. Pa rans ki gen isi mesye. A ou nèg yo. A kisa yo fè alkòl, a kisa yo fè pafen? M te toujou konn ap poze tèt mwen kesyon sa a. Enben ti mamoun, enben ti mamoun, enben ou pa t fè kindègadenn? M te fè kindègadenn wi, men m pa t twò al lekòl la souvan. Ok. Ou te fè kindègadenn, ou te fè dezyèm ane fondamantal, ou te fè twazyèm ane fondamantal, yo t ap di w ke asid batri, se avèk asid batri yo fè alkòl, yo fè pafen. Ay, pwoblèm yo miltip. Pafen. E sere, wè sa w pa konnen pi gran pase w vre tande. Sa w pa konnen pi gran pase w vre. Ou di sèl, zonyon si, sitwon, vinèg, asid batri. M ap achte. Enben oke, pa gen pwoblèm ti maman. Enben oke. Mèsi davans. Pa gen pwoblèm. Yo sispèk! Gade jan m ap sòt ou. Pwoblèm yo miltip. Gade jan m ap enbesil ou. Lè w di, lè w bon lekòl ou pa al lekòl. Ou m pran w la.